Hey guys! Salut, bonswa! Kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm, tout moun byen. M espere ke tout moun beni, m espere ke wikenn epi semèn ou ap byen pase. Mèsi anpil pou sipò nou, pou jan nou banm love la. Pa bliye kontinye pataje videyo yo lè nou fin gade yo, like yo oubyen kite yon kòmantè. Pase si nou fè youn nou pa fè lòt, se kòmsi nou pa fè ditou. E m ap kontinye di nou anpil mèsi pou jan nou sipòte m avèk chanèl lan. San nou menm, chanèl la pa t ap rive nan pwen li ye kounye a la. E m bezwen sipò nou plis toujou pou travay la ka avanse. Nou konn sa li ye deja non, se Fann Fab Fabela Fab sou tout rezo sosyo. So, si w ta renmen pase banm love la sou TikTok, Instagram, ou konnen se yon sèl non m itilize. Sou Facebook tou, se Fann Fab Fabela Fab. So, banm lanmou an, ban mwen love la jan nou kapab, m ap apresye l. E nou konnen m apresye sipò nou anpil. Ok? Jodi an m la pou gason yo. I'm sorry. Nou konnen chak jou fò m ban nou yon ti pati pou chak moun, right? So, m ta renmen konnen lè gason bat yon fanm, kisa l jwenn ladan? E m ta renmen pou tout gason reponn mwen nan kòmantè a. Lè nou bat yon fanm, kisa nou jwenn ladan an? Èske nou panse lè nou bat yon fi se jènjan nou jènjan, oubyen se gwo nèg nou gwo nèg, oubyen se, m pa konnen, e dwa nou gen? Di m byen. Paske m pa ka konprann pou yon moun ou pran plezi w, ou mache w al koze yon fi, ou fè chen gen de lè menm ajenou met nan pye fi a. Ou fè chen nan pye moun nan, li reponn ou, li renmen avè w. Epi apre sa pou ap bat fanm nan maten, midi, swa. Epi lè w fin bat li, ou fè je w chèch w ap manje nan men moun nan, ou fè je chèch w ap mande moun nan pou fanm. Ou fè je w chèch w ap dòmi dèyè do moun nan pandan w bat moun nan. Gen anpil dèfwa kò moun nan fè l mal plen mak sou li, vizaj moun nan moun pa ka gade l si tèlman w bat li. E mwen m toujou di sa, menm si ou te gen bon gason sou vant on fanm, ou pa kapab avè l, ale kite l, ou pa gen dwa pou leve men sou moun nan, paske moun nan pa timoun ou, koko l pa t fèt pou sèl ou menm. Koko l pou li, li ka fè sa l vle avè l, li ka bay moun li vle avè l. Bon menm si w te marye a moun nan, ou jwenn on nèg sou vant li, ou pa sipoze leve men sou li. Si w pa kapab, se pou w divòse avè l. Oubyen si w se yon gason, se pou w met fi a chita pou w chache konnen ki rezon, ki sa w pa fè ki fè fi a al twonpe yon lòt gason. Pase nou menm medam, nou pa twonpe gason nou pou twonpe. Lè nou yon nèg, si n al kouche yon lòt gason, se paske gen yon bagay nan nèg la nou pa jwenn. M p ap ankouraje okenn fanm pou gen mennaj ou pou al kouche yon lòt nèg. Ou pa kapab avèk moun nan, ou wè sa w ta vle jwenn nan men moun nan, l pa ka ba ou l, ale kite l al nan yon lòt. Kite l. Menm si w kite l jodi a, ou pran yon lòt demen si Dye ve, ou konnen w te di l ou kite l. Men pandan w a nèg la, m pa ankouraje w al kouche avèk yon lòt nèg sou li, paske gen twòp risk nan sa. Men, antanke ou menm, antanke gason, se pa rezon pou ap leve men sou fi an. Gen de lè nou sitèlman bat moun nan, n arive tiye fi an. Kijan w santi w? Ok, lè w yon fanm, w ap rele l cheri, w ap di moun nan w renmen l maten, midi, swa. Epi w ap bat li, w ap mete mak sou li, w ap fè l kriye, w wè dlo nan je l tout jounen. Kijan w santi w antanke gason? Ou santi w jènjan? Ou santi w byen? On moun k ap di l renmen on moun, l renmen on moun, ou pa sipoze fè moun nan ap kriye non. Si yon moun ta wè dlo nan je moun nan, se yon dlo de jwa pou l ta ye wi. E pa dlo penn non, e pa dlo tristès, se pa dlo doulè pou l ta ye non. Paske w ap di fi a w renmen l maten, midi, swa. Gen anpil nou menm nou pa konprann sa k rele renmen. Lè w ap di yon moun ou renmen, ou renmen l, se pa ou renmen l lan, e pa nan bouch ou sèlman pou di l ou renmen l, se nan aksyon w, jan w ap trete moun nan, jan w konprann moun nan. Lè w renmen yon moun ou chache konprann li. Ou pa annik leve w vire do w oubyen ou bat li paske w pa ka konprann li. Non! Ou chache konprann li paske w renmen l. Lè w bat fi an, se pa jènjan w jènjan. Ni, let me tell you something, bat moun nan p ap korije l si l gen yon defo. Bat fi a p ap korije l si l ap fè bouzen. Menm si w ta bat li maten, midi, swa, si l pral kouche yon lòt nèg, l ap toujou al kouche a. Bon, si l te konn kouche a nèg la yon fwa, pa jou, kounye a paske w bat li, l al kouche avè l de fwa, twa fwa pa jou. Baton an e pa li k ap korije l. Anpil de fwa, nou fè moun nan vin plis rayi nou, nou fè moun nan pa vle wè nou. Sa l t ap fè ki fè nou pa vle, n ap bat li a, li vin fè l kat fwa pi mal paske nou vin fè l pa gen san pou nou. Lè w bat moun nan, w mete yon pakèt vye panse nan tèt, sitou si w ret nan kay a moun nan. Ou bat moun nan lè fini w ap manje nan men l. Kisa k di w moun nan p ap fout ou yon pwazon? Ou bat moun nan w ap dòmi sou kabann nan avè l. Kisa k di w konsa w ap leve nan demen maten? Ou bat moun nan epi w ap kouche ansanm avè l, kisa k di w p ap pran yon maladi? Li p ap fè espre l bay tèt li yon maladi pou l ka ba ou. Fò nou panse, gason, fò nou panse. Fò nou panse. Mwen menm m ta gason wè jou m leve men sou yon fi, konnen nou tou kite jou a. Manje nan men w, dòmi nan kay ansanm avè w, oubyen pase kote w ye, jamè. Pase m pa konn sa k lan tèt ou. Pase wè ti sèvèl sa, wè ti brenn sa, l tèlman gen bagay k ap pase ladan l. Pa gen moun ki ka konn sa k lan kè yon moun ak lan tèt yon moun. Pa ka fin bat moun nan ap manje nan men l. Ou santi w gwo nèg, al fè manje ban m manje. Oubyen kouche ban m fanm. No! Sa k di w sa k lan tèt fi a? Li gen dwa fè yon mechanste wi. Fò nou panse, e poutèt sa nou gen brenn. Nou pa ka pa ba moun nan ale, kite moun nan pa leve men sou li. Piga nou leve, sispann leve men sou fanm mesye. Li pa fè nou jèn jan, ni l pa fè nou to, li pa fè nou gwo nèg. Lè nou wè moun ba l valè. Nou pa kapab avè l, kite l, pa leve men sou li. Kite l, pa leve men sou li, moun nan pa timoun ou, ni l pa ret avè w. Kite l, piga nou leve men sou li. Sispann bat fanm, pase bat fanm pa gen anyen ladan. Li p ap korije moun nan, ni li p ap fè moun nan vin pi bon fanm. Sispann bat fanm. Ok? So, m espere ke nou pran nòt. E reponn kesyon m nan nan kòmantè a, poukisa yon gason bat fi? Kijan l santi l lè l bat yon fanm? Se kesyon sa m gen pou nou. Degaje nou reponn mwen yo nan kòmantè a, epi mwen menm m ap konnen kisa pou m di nou an retou. M renmen nou anpil mesye m yo. Manyen use brain nou, fè tèt nou travay, pa leve men sou fi lè nou ansanm avèk li. Ok, nou pa kapab avè l, kite l. Pa leve men sou li pase moun nan pa timoun ou. Ok? But m still renmen nou. Kenbe la. Alright? Bye.